Sa w ye la cheri? W ap kalkile? Ah, yon ti dòmi m fè la, avè l m ap panse la. E vre? Wi. Kòman sa? Cheri, m te di sa, e fon ti chita pale, silvouplè. Cheri, men sa m ap di w. Paske pandan m ap dòmi, m reve grann mwen. M reve grann mwen, m di fò m di w sa, m konnen sa m fè. Kòman sa, ou reve grann ou? Wi. Eksplike m non. Li di pou m jwe 432. 432? Ay, boul bòlèt? Ou konnen m pa nan bagay sa yo. Ou pa menm bezwen eksplike m bagay boul bòlèt. Men cheri, sa pa pwoblèm. Mwen moun legliz m ye. Ou levanjil, mwen m pa levanjil. Sa e pa ou menm, men ou pa dwe eksplike m li, mwen konnen m pa jwe bòlèt. M pa renmen sa w di a. Bondye pa dakò pou moun jwe bòlèt. Ou pa panse si m jwe boul la, kòb la t ap bon pou ou tou? Sa e ta ou menm. Mwen ou konnen m pa nan bagay sa yo. Okontrè la se nan reyinyon y ap fè legliz la, m pwale la. Gon sèl grenn 50 dola, m ap kite l nan men w pou w fè manje ansanm avèk li. E ki pa pran pou jwe bòlèt. Pa gen pwoblèm cheri. Byen ok. Dakò. Ok. M ap vini. Dakò. Mèsi oo. Yon boul si konsa, m ap pran chans wi. M ap jwe pou 30 dola, m ap wè sa m ap fè. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm, ou la fanm da wala, mwen vre. Sòti m ap sòti la wi. Sa w al regle deyò la menm? Pitit, ban m di w, bagay on rèv m fè. Granmoun mwen parèt nan dòmi, li pote 432 ban mwen. M pa konn sa m fè non, ti boul, e boul la m ta pral jwe la wi. Ki laj boul la non? M ta pran yon chans. Wi, m tou gon ti monnen nan pòch mwen la. Ebyen nou prale? Wi. Ok. Cheri ba ou wi. Sa k pase? Sa ki la? Ou vini? A m vini. Reyinyon an pa t dire. Cheri m pran kou. Sa w fè m kite mwen la? Cheri m pa fè anyen non. Ou pa fè anyen? M pa fè anyen non. E kòb mwen, sa w fè avè l? 30 dola m pran nan kòb la la m al pran chans mwen wi. Chans kisa w al pran? M al jwe ti boul la grann nan te bat mwen an. Sa m te di w? Bon. M pral fè w kite frekan. Men cheri, m mande w padon pou sa. Ki padon w mande m nan la? Enben, si boul la sòti, si boul la sòti, w ap. M pa di w m pa nan bòlèt? Hein? M pa nan bòlèt? Sa w gen la? Kòman sa, kòman sa m gen la? Kòman sa m gen la? Oh, oh. Kòman sa m gen la? Sa w gen la? Ou pa respekte m menm? Oh, vwazen, vwazen, sa w gen a madanm ou la? Ah, vwazen. Manzè pa respekte m. Oh, kòman sa, sa l gen avè w la menm? Talè a, mwen ba l 50 dola pou l fè manje pou mwen. Mwen menm m t al nan reyinyon legliz la. M di m grangou anpil, lè m vini fò m jwenn manje a. Wi, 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 se sa. M tande grann li pote yon boul ba li, li pran nan kòb la, l al fè. Ebyen m te di w sa, cheri. L al jwe bòlèt. Non, vwazin, vwazin ou pa gen rezon, e sa k viv pa kanpe. Ebyen sa pa anyen non, si vwazin an ba w kòb pou fè manje, ebyen e frè l ye ankò, moun legliz li ye, ou pa sipoze fè sa non vwazin, antouka. Bon solisyon, solisyon vwazen. Non, vwazin, non, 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 solisyon pa pote kò l, pa pote kò l, pa pote kò l, vwazin, pa pote kò l. Sèlman m konnen vwazin nan pa gen rezon, men sèlman n ap antann nou. Se yon frè avèk byen ke ou pa yon sèl legliz. Brazi, ou ka padone l paske Labib di ou sipoze padone. Bon, sa fè m mal. Se madanm ou ye, ou sipoze padone l. Mwen m konnen sa k vit pa kanpe, men ou ka padone l vwazen. M kwè n ap eseye konprann mwen. Kòm se vwazen m ou ye, pale avè m tande. E pa sa la, m t ap kraze l nèt wi. Non, pa koute kòlò vwazen, pa koute kòlò. Enben, kòm nou antann nou, m pa rete non. Ebyen ok. Ok vwazen. Ok, dakò? Mèsi wi vwazen. Pa gen pwoblèm. Ok. M al gade ki moun ki soti la. Oh! Granmoun la fè premye lo, epi 432 ankò. M al di Angela bagay sa. Angela! Betty! Soti pale w, soti pale w. Sa w gen la? Boul la soti, pitit, boul la soti. Manti! Pitit, pitit, boul la soti. Manti, pa ban m. Loto 3 chif. Kisa? Nou gen wi, nou kale yo wi. Ou wè nèg la t ap ba w presyon pou pa jwe boul la wi. Ton nèg sa bon wi la ou menm. Nou sove la, pitit. Sa m tande la? Men cheri, chita non m pale avè w. Ou pa tande boul la k soti la? Boul la soti? Wi. Oh! Loto 3 chif. Bon konnen boul la t ap soti, yon boul si konsa, ou pa di a tout kòb la? E bon talè, depi talè w ap bat mwen pou sa. Sa k fè w enbesil konsa? Kounya w wè sa la? Fanm enbesil? Kounya w wè sa? Enben, ou fè kay pran bwa. M ap kale w pou sòt. Bon, ou pa t aksepte. Ou konnen boul la ap soti. Ou te sipoze jwe pou tout kòb la, e? Ou konn ap fè ti, ou pran yon ti kas kòb? Ah, ou sòt anpil. Kisa w te di? Ou sòt anpil.